nou anpil diskisyon ap fèt sou afè pwomosyon. M pa konnen. Kisa ki fèt pou, kisa k dwe fèt pou pwomosyon konpa dirèk? Sa k dwe fèt? Sa k dwe fèt? Bon. Paske ou gen enpresyon ke kon bagay ap mache pou, paske m wè tandans la ke anpil mizisyen se lage responsablite a sou animatè. Ok? Ou lage sou animatè. Ou fon albòm ki pa mache. Animatè pa jwe l. Animatè pa jwe l. Men, mesye, tout moun konnen animatè a, li menm li ka genyen yon stil mizikal pwòp a li menm li renmen. Li kapab jwenn mizik ki nan yon albòm, li di li menm, bon, an fonksyon de sa l ap defann kòm ide tou. Men mesye, tout moun konnen tou, playlist yon animatè tou fonksyon tou de demann ki genyen tou. Li fonksyon de demann ki genyen tou. Gen de djaz w ap jwe nan emisyon, men mesye, di m sa nou vle. Pa gen moun ki mande yo, non. Wi. Se ou menm, gen de bagay ou jwe, se ou k vle jwe l, wi. Wi. Ou santi pa gen moun demann. Ou santi tout, gen de albòm ki sòti, men nou gen enpresyon, nan yon sware ou ka resevwa 5 demann sou menm albòm nan. Wi. E plizyè moun k ap fè bagay konsa. Donk, èske afè pwomosyon, ou ka lage tout responsablite a sou afè animatè? Bon, mwen, banm pale anvan. E mwen gon opinyon, byen ke se pa kesyon Ti Lion m ap swiv. Paske Ti Lion te just fè yon rantre kote li pale de sa k te pase nan Konpa Dirèk la epi ki fè boule de nèj sou twal la. M genyen de twa opinyon, men m ta renmen fè yon ti rale. Konnen gen nèg ki p ap kontan. Premyèman, m twouve ke nèg yo te fè yon bèl emisyon isi a la, pou yo te make jou a nan Konpa Dirèk. Lè Ti Lion rele m li pale m de sa, m pa t ap koute paske m te nan travay. Men gen plizyè moun ki rele m ki vin pale m de sa, genyen de animatè radyo ki vekse, ki rele m, ki pale m, Ti Lion rele m tou l pale m de sa, epi m gon kiryozite. Yè swa, pandan m sou wout la, m t ap tande l sou Magik 9, kote yo t ap fè repriz emisyon sa. E m twouve emisyon sa, se te yon emisyon ekstraòdinè, men ki gen anpil kontras ladan l. Se yon emisyon ki te fèt nan jou pou fèt Konpa Dirèk. Se te nan non Konpa Dirèk ke yo te reyini tout moun sa yo ki te vin pale. Yon sitwayen ki rele Carl Jean Jeune ki te vin pale. Mwen menm, mwen panse ke fò n ta retande tep la e ke pou n wè nan jou Konpa Dirèk la, au lieu de faire la promotion du Konpa Dirèk, se te tankou m ta ka di w se yon nèg ki t ap montre w ke jan Konpa Dirèk la pa vandab. E te genyen yon sòt de echanj ant li menm Zagalo Adolphe Janvier. Kèlke pa, Adolphe vini avèk yon tèz ki di, nan tout sa yon moun al etidye, gen sa k rele devoir de la promotion sociale nan milye kote w ap evolye a. Misye vin avèk, Carl Jean Jeune vin avèk yon tèz, li di w li menm li se yon pwomotè, li pa yon pwodiktè. Sa k enterese l se fè kòb, konpa p ap ba l kòb. E ke li mande Zagalo konbyen kòb ke w depanse pou fè yon cho konpa. Zagalo bay d'envergure apeprè 60 mil dola, epi l di avèk 35 mil dola l fè 2 fwa kòb la. O depa, se kòmsi se yon bagay ki stimile moun ki di yo, ou pa bezwen twòp enterese nan Konpa Dirèk, al fè DJ. Dekouraje moun. Sa se youn. Mwen tande yon bagay ki fè anpil diskisyon. Il semblerait que Ti Joe Zenny ta di ke animatè radyo yo, e ou te tande l Ti Lion? M te tande l. Ou te tande l, Fred? M te tande l. Mwen tande, mwen tande, avanse, avanse. Ok. Ke animatè radyo yo, se kòb ki pou fè yo jwe mizik ou. Dayè yo pa vann konpa, jan l vann pa bon. Paske lè yon moun al nan yon pwogram DJ, DJ yo fè de emisyon, yo pale w de bèl bagay ki te genyen, de sa k te fèt, de sa k te vann. E ke moun kirye pou y al gade sa k genyen. Pa kont, depi yon animatè konpa ale, yon animatè radyo ale nan yon cho, se vin di ke chan, ke mizisyen an te sal. E sa nou tout fè la, wi. Pou Sumfest la. Enstriman sa pa t akonpanye, pa t byen akòde, e ke se ta BS, pa kont, ki konn vann konpa dirèk. E lè mwen menm mwen pran tan m al retande l, mwen analize l sou 2 ang. Mwen analize l ke petèt ke Ti Djo Zeni ka gen rezon. Wi, li ka gen rezon paske gen animatè radyo ki ap mande mizisyen pantalon. Gen animatè radyo ki pa gen kè paske y ap travay, yo bezwen vwayaje, yo bezwen zanmi mizisyen pou y ap rele mande rès sentiwon, oubyen al manje lakay yo, oubyen mande yo 100 dola, eksetera. Li gen rezon nan sans sa. Men an menm tan, mwen m ka di Maestro Joe Zeni, ou fè fot lè w mete tout animatè radyo nan menm panye. Paske yon ti bemòl, se poutèt sa nan mizik yo pale de bemòl. Yon ti bemòl vle di anpil bagay. Wi, laplipa, wi, gen. Malgre w tande sa misye di a, m tande w di talè a la, il semblerait que. Non, non, mwen retande l e mwen menm. Men mwen mete l o kondisyonèl ankò, tèlman w pridan. Egzakteman, paske m pridan ladan l. Mwen di w m al retande l. M al tande l. Paske m pa t tande l le jou menm, m tande l yè swa. E nou pa ka mete tout animatè radyo nan menm panye. Tout animatè radyo pa mandyan. Genyen de ti jèn la ki pa genyen gwo mwayen nan men yo, men ki respekte tèt yo. M pral di yon bagay, petèt ke nèg gen dwa pa kontan. Men, du haut de mes âges, j'assume. De tes 70 ans. Ale jan w vle. Avanse, avanse, Fred. Wi, mesye. Genyen Joe Zeni. Lè m te konnen l, m te konnen l ap vann nan magazen anba lavil la. Talan li, wi. Odas li, wi. Enpòtans li, talan daktè li, fè de li yon sipèsta. M sonje lè BS t ap vann Ti Djo Zeni nan Konpa Kreyòl. Konpa Kreyòl te wòwòt. Yo t ap vann Konpa Kreyòl. E nan radyo isi, Konpa Kreyòl vin fè reminisans, li vin fè e sa yo rele e flashback. Si animatè radyo pa t konn jwe l, potko gen entènèt, nan kisa yo te konn tande w? Jodi an, pifò mizisyen isi ap woule gwo machin. Paske se pa menm epòk lontan kote mizisyen te konn fè wasting of time. Kounye a mizisyen mean something. Wi. Mizisyen gen bèl apatman. Wi. Mizisyen gen bèl oto. Sa k ap woule Lamborghini, sa k ap woule Ferrari, sa k ap woule Rolls Royce, sa k ap woule tèt bèf, sa k ap woule Bentley, etc. Si pa gen moun ki ap fè pwomosyon, k ap divilge mizik ou an pou l rive nan zòrèy konsomatè a, kòman w t ap fè rive? 1. De nos jours, mwen reyalize ke mizisyen yo pran malen plezi, yo pran animatè yo mete yo anfas yo. Mwen menm m toujou di sa, m pa konn pran kòb nan men nèg isi, dayè m pa animatè radyo. Men mwen di nou, e m konn di l, se pa premye fwa m di l, Mwen di mwen menm si yon mizisyen t ap rele m pou te ofri m kòb, m t ap pran kòb. Mwen di sa plizyè fwa. E ti lè èske premyè fwa kote. Gen plis mizisyen ki mande animatè ki animatè mande mizisyen tou, fò nou di l tou. Tann mwen, m poko rive la. M pa nan yon konfli m pa nan yon konfli mizisyen animatè. M ap bay yon repons pwopòsyonèl a. Wi men Fred banm yon segond paske wè wap pale yon bon ti tan m panse ke kòm mwen pa tande l se nan. Si w pa tande fò ta kite Fred avanse. Men sa m di wi map pran yon segond Fred ap byen pale men map pran yon segond se yon deba li ye mesye. Wi. Ok m panse ke fò n ta rekontekstyalize deba sa a pou li ka nan avantaj animatè yo. Non, m pa vle kontekstyalize. Ari ou pa t gen anyen ou t ap di al anba nèt. Al anba nèt ale. Ok. Ann ale. Koulye an. Se platfòm nan frajil mesye. N ap retounen kote n te ye. Trè, ou renmen sa? Genyen de mizisyen de nos jours ki pran malen plezi. Se kòmsi yo vin kanpe an blòk anfas animatè yo. Gen mizisyen ki animatè. Pa gen pwoblèm. Fè cho. Mwen reyalize ke Gérald Casino se yon gran animatè. Li gen emisyon isi a. Eske Casino nimewo 1? M pa kwè. E ha m pedi. E Roberto Martino genyen. Fred, Carl Léger di w fè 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 pa m. Ah. Carl Léger a ri e pa nou li ye. Pa enkyete w, pa enkyete w. Genyen Roberto Martino ki live, ki gen Toto Show. Li fè anpil moun. Eske li nan enterè Roberto Martino pou l ap ekspoze tèt li tou de piblik pandan se tan he is the superstar ke moun yo ta sipoze ap chèche? Kòm li pa fè chwa la. Eske li ka fè sa yo rele yon sòt de masturbation avèk tèt li pou l t ap vin pote bay moun yo sa ke l genyen pou l ap di moun yo kòm yon sòt dotopwoklamasyon pou dir au public, monchè mizik mwen an se number one. Atansyon mesye. Lentènèt se yon zouti n ap byen itilize l. Nou vann tèt nou, nou voye anpil mesaj vini sou Instagram, gen moun ki konekte avè nou. M ta renmen poze nou 3 kesyon. Konbyen mizisyen ayisyen ki platnòm? Sa yo rele best seller ki ale over milyon. Paske si jodi a nou gen yon enstriman mondyal nan men nou, nou genyen yon milyon moun, 2 milyon moun k ap swiv nou sou rezo sosyo, nou ta sipoze an mezi pou n ta ka di, pou n ta vann 200 mil, 300 mil CD. Nou Nou, jodi a, m tande gen de mizisyen ki di, gen animatè radyo ki mande yo, ki fòme tèt yo yon ti gwoup, ki mande yo pou yo ba yo 100 dola. Li fè pitye. Paske nou menm mizisyen, se pou nou site nomeman. M pa kwè anpil nan nou ta ase maledve pou n ta di Lionel Guillaume kòm animatè radyo ta ladan l. Nou t ap trè maledve. Non men li mèt. Kite Fred pale Harry. Non men pa fè sa. Ba kite Fred pale. Harry ou mèt pale. Harry ou mèt pale. Harry ou mèt pale. Ou mèt pale. Mesye. Harry ou mèt pale. Non pa fè sa. Harry pa vle al fè dekantasyon. Se de manyè, se yon pwoblèm jeneral. Men moun ki pa ladan yo, tout moun konnen yo. Mwen di nou sa deja. Fòk sijè yo kòmanse poze de fason jeneral pou nou gade sa bagay la ye dan la reyalite pou nou pa tounen sou menm bagay sa yo. Mwen, E Fred toujou di la, menm jan Fred te di ke li menm li pa gen pwoblèm si li ta nan radyo, gen yon konpòtman ke w t ap genyen, nèg la k nan radyo a fò l fè kòb, fò atis la fè kòb, fò tout moun fè kòb. Kounye a gon pwoblèm, sa moun yo ap chèche kòm kòb la, biznis lan pa bay li vrèman. Li plis bay yon lòt bagay ke kòb ke nèg yo ap pale a. Donk nèg ki nan radyo a e n di chak jou, e pa, e pa, se pa sa Fred, pa fè sa. Non, mèt pale. Wi, donk nèg ki nan radyo a, m panse ke tann yon apwòch ke yon mizisyen fè, epi nou pale de li kounye a, apre sa nou pa pale ankò, n ap tann yon lòt nèg fè l, m panse ke fòk nou pran bagay la de fason jeneral pou n di l sa l ye a epi pou nèg la konnen ke gen konpòtman pou l gen avè l, paske nèg ki gen kòb nan men l. Ok, m mèt kontinye Ti Lion? Wi, mwen. Ok, mèsi. M konprann m pral fè aprè w. Ok, mèsi. Kounye a. Bon, jodi a mwen ba la e 4 kont 1. Nan menm lojik la. Nan menm lojik la, gen de animatè radyo ki ap rele mizisyen. pou mande l 100 dola. Ke l te 100 dola US, li ta sanble l fè pitye. La, n ap pale de mandyan, nou pa pale de yon animatè radyo. Paske si animatè radyo a te respekte tèt li, li t ap konnen ke l ap travay. Li pa gen dwa mande mizisyen 100 dola, paske mizisyen pa gen sekrè. Y ap ba w 100 dola an prive, apre sa yo pral di l antre yo. Men mentnan, m ap pran defans kèlke animatè radyo. M pa di Carel Pèd konn pran lajan. Loin de là. Je n'ai pas dit ça. Menm si l ta pran, li travay tou. Men si Carel ta pran lajan, yon animatè, yon mizisyen ta ba l yon lajan, ou byen ba li l, paske Carel pa sispann travay, nou bezwen eksplwate 3 milyon moun oubyen 2 milyon moun k ap swiv. Epi nèg la gon show plen moun ap travay. Harry, kite m pale fwa sa. Pwomosyon peyi. Harry, kite m pale. Paske ou menm ou vrèman 2 fwa nou kite w, nou kite l pase pou ou. Ok. Men ban Fred, ban m ale, m a tounen. Ou mèt ale, ou a tounen lè di pwochen. Ou al tande m nan machin nan. Ale. Epi ou al rele nan telefòn. Si nèg yo rele Guy Wewe, yo byen peye l, paske nou pa sispann rele Guy Wewe pandan m la, m tande Guy Wewe ap di, monchè m pa ka fè pwomosyon pou ou. Guy, monchè, bagay e frè m ou ye, m tande y ap rele l brother. Depi kilè m te konn Guy? Bon Guy soti jis lòt bò. Mezanmi, pa di, pa di twò lwen. Ok. Donk si nou rele yo, Nou ofri nèg yo kòb paske nou bezwen yon bagay nan men yo, lavi a se give and take. Ou gen kòb ou nan men w ke w touche kòm mizisyen, kòm sipèsta e ke w bezwen yon frame, ou soti plak ou a, ou pap ka jwe plak ou a nan machin ou an, ni w pap ka jwe l sou rezo sosyo sèlman pou moun tande l. Ou bezwen animatè radyo. Men mete tout moun nan menm panye, m twouve nou fon erè. Pa genyen komin mezi ant mandyan e animatè radyo. Nèg ki mandyan an, menm si l te gen yon milyon dola nan men l, li t ap toujou mande. Wi, m renmen sa a. M renmen sa a. Kèlkeswa kantite lajan ki nan men yon mizisyen. E menm jan a vòlè. Egzakteman. Mèt milyonè, w ap vòlè. W ap vòlè kanmenm. Kantite lajan ki nan men yon mizisyen, si mizisyen an pa antreprenè, l ap toujou fini pou l al mande lacharite aprè, paske l ap fè yon movèz jesyon de kòb li a. Ann pran egzanp, Tony Braxton te file bankruptcy, Mike Tyson t ap fè plizyè milyon dola bagay pou l pa ta janm tounen nan bay etaj ankò. Men gen de moun ki soti, m ka pran egzanp Shabba, ki soti trè ba, ke m konn Shabba depi nan jenèz li. Jodi a Shabba chita. Se fè un nom. E lè y ap pale de nèg, yo pale de les frères Martineau, mesye yo chita. Yo pale de Ti Joe Zeni, yo chita. Yo pale de Maman, li chita. Gen de mizisyen ki Konbyen animatè ki chita? Lontan gwo mizisyen pase yo. Gen animatè ki chita tou. Paske se pa se se pa kantite kòb ke w gen nan men w lan. Se kisa w fè de kòb ou a. Ou gen 300 mil dola ameriken, ou mete l sou yon kont. Chak mwa ou foure kò w, ou pran 10 mil ladan l, ou bezwen egzakteman 30 mwa pou w pa ret anyen. Fred, ou pèmèt mwen poze yon kesyon? M pa poze m kesyon. M ap m ap ba ou talè Harry. Non men kesyon m ap poze w nan sa w di a. Egzakteman ou di m se ou pèmèt mwen. Mwen bezwen ekspoze yon pwoblèm la. Nou bezwen 30 mwa pou 300 mil dola fini. Jodi an, si gen mizisyen ki gen pwoblèm, Jodi a si gen mizisyen ki gen pwoblèm avèk animatè, se pou nou di m sa k t ap fèt nan lanmè a la, sa k fè pwomosyon pou li. M tande gen nèg ki di sou gwoup nou an ke yo pa t bay li nan radyo pou animatè te fè pwomosyon pou li. De tout fason, ou gen dwa pa pran animatè dirèk, men nou te bezwen tout rezo radyo televizyon Karayib la. Nou te bezwen tout rezo sosyo ke Chokarella la itilize. Nou te bezwen Ayiti Byografi, nou te bezwen de lòt ankò. So, a bon entendeur, salut. Nou pa bezwen al fè yon bif avèk pèsonn oubyen pou moun ki nan radyo, k ap pale nan radyo. Sa nou rele radyomann yo. Fò n fè diferans lan. Avèk animatè radyo. Jodi an, mwen gen 2 animatè ki pale avè m. Gen Dominique Beldor, ki se yon ti jèn. Li di l mete nèg an defi pou vin di ke n konn li ba l kòb. Bon, misye, misye, misye pa, misye pa renmen kòb, misye p ap travay. Genyen Tamar, ki se yon ti jèn. Li di l mete nèg an defi pou l di yo konn. Yo pa bezwen kòb, si yo ba yo kòb yo pa pran. Alò gen, bon, sa depan. Harry, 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 sa depan. Harry, pa fè sa. Harry, sa depan. Nou nan deba kounye a, èske m ka plase on mo oubyen èske m ka poze on kesyon senp ke m ka jwenn on repons? Harry, ou mèt poze kesyon. Kote Frè Désir, ki konpòtman ke ou menm pèsonèlman ki nan biznis lan, ki gon karyè e ki wè on pakèt bagay nan biznis lan, èske ou panse ke Tande wi. Dominique ki fèt kòmanse oubyen Tamar ki fèt kòmanse a, k ap fè pwomosyon oubyen ki gen yon emisyon, yon djaz ki vle peye pwomosyon an, tande m, yon djaz ki vle peye pwomosyon l, li gen albòm li, li bezwen pwomosyon fèt, si l gen yon deal avèk Dominique, pou Dominique, pou l ka rete, pou l ka di l pa konn pran kòb nan men djaz pou fè pwomosyon, li p ap pran kòb la? Oubyen ou dakò pou l pa pran l? Bon, yon animatè pale mesye, mwen m la wi. Ou dakò pou l pa pran l? Non, e pa mwen sèlman, son animatè. Ou dakò pou l pa pran l? Wi, m ta renmen w reponn mwen. Son animatè m ye tou, ban m pale. Non. Non, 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 non. Non, kite misye rive. Non, m ap pale, non. Non, m pa vle, ok, m pa vle w reponn. Poukisa w pa vle m reponn nan? Menm jan Fred pa t vle reponn mwen talè, m pa vle w reponn. Ou poze yon kesyon pou animatè. Kounye a mwen menm mwen kite kesyon an pou yon lòt moun. Paske Fred pa animatè. Fred pa animatè. Mwen Fred, Fred, Fred byen pale. Mwen m tande Fred, Fred byen pale. Ou pa vle ti mèt la? Non, m pa vle ti mèt la. M vle yon lòt animatè pale. Bon, banm fon ti pale. Mwen menm, men sa m vle di nou konprann. Pwoblèm sa k ap poze a, mwen m son animatè, m ap fè sa sèlman pou vi m. Gras Bondye, depi lè m t al aprann, m te anvan m t al lekòl pou li. Paske m pa t vle kras nèg vin di m pran l daso. M pa t vle kras nèg vin di m pa konn sa m ap fè a, m antre kò m nan bagay m pa konnen. Non sèlman m fè teknik radyo, m fè jounalis, m fè katran kominikasyon. Donk m vle tout nèg konn sa klè. M ap fè radyo. Èske gon nèg ki janm poze kesyon nan ki kontèks on animatè ap travay nan radyo? Kit li an Ayiti, kit li aletranje. Mwen menm m pase nan Planèt Kreyòl, m pase nan RCH 2000, m pase nan Vizyon 2000, m nan Viza. Poko gon radyo ki ban m on fich gaz on jou. Poko gon radyo ki peye yon tikè pou mwen on jou pou m al kouvri yon evenman pandan m ap pot kontni pou radyo a. Poko gon radyo ki ban m yon telefòn pou m fonksyone. Poko gon radyo ki ban m yon estrikti ki di bon sal sa se pou travay, vin chita ladan l. Poko gon radyo ki ban m entènèt pou m fonksyone. Jodi a, an n pran egzanp Guy Wewe ki la jodi a. Mwen met tèt mwen kote m ye a, se pa radyo. Pou pwoblèm k ap poze ant animatè e mizisyen pa t poze jodi a, fòk radyo yo te pran responsablite yo. Radyo yo gen de espas k ap jwe mizik, yo met de moun pale nan yo. Donk, on nèg ki vin fè radyo, piske se pale y ap ba w pale, yo p ap peye w, w aksepte, yo p ap peye w, kounye a w pral degaje w. Kounye a w pral jwenn de nèg ki gen konviksyon, ki gen edikasyon, ki gen moral, ki pa pral desann nan grivwazri a anba a pou fè nenpòtekwa paske l ap pale nan radyo, paske l konnen l gen yon pouvwa, li jere tèt li. Men nan kondisyon radyo mete yon animatè travay, tout nèg te ka tonbe nan betiz, nan pran lajan, nan fè nenpòtekwa pou gen kòb. Paske jodi a, biznis mizik sa a, Leta pa bay regle anyen pou li, sa yo rele konpa dirèk la. Se mizisyen k ap fè mizik, se kèk animatè fouge tankou m, nèg ki renmen sa, k ap pèdi nwit ki kite madanm yo, k ap pati, k ap monte avyon, k ap achte materyèl. Ti mèt achte yon pakèt materyèl la, se pa radyo k ba li yo. Men misye kenbe yon telefòn nan men l lan l ap filme. Se pa radyo k ba li l, se misye k achte l ak kòb li. Misye ap rann mizik ayisyèn yon sèvis. Fòk mizisyen respekte sa. Lè yon mizisyen, lè yon nèg tankou Etazini, ou moute yon pye bwa, ou mete yon antèn radyo ilegal, FCC ap veye w, w ap fè pwomosyon mizik lakay ou. Donk, kèlkepa, fò mizik la gon bagay li pote tounen ba ou back. Donk, kounye a la, se kijan n ap antann nou nan kontèks n ap evolye a, piske nou pa nan estrikti fòmèl kote gen pwodiksyon, gen radyo ki angaje nan pwomosyon mizik, ki anboche animatè, k ap peye animatè byen, menm jan yo peye plizoumwen yon jounalis politik. Plizoumwen pa rapò yon animatè oubyen estriktirel plizoumwen, pa gen sa a. An atandan sa chanje, fòk mizisyen an konnen se animatè a, nèg ki mèt klèb la ak nèg ki fè yon ti kòb k ap fè bal. Se yon biznis k ap fonksyone konsa. Nou pa gen kras nòm, nou pa gen kras estanda. Donk pou n ateri, jodi a m panse kèk animatè radyo yo, jeneralman, pou m pa di souvan se mizisyen ki vin kote yo, ki ofri yo. Mwen m jwenn sa chak jou. M jwenn sa chak jou. E sè dènye jou, pa gon nèg ki soti on albòm ki pa rele Guy Wewe. Ki yo, kòman n ap fè sa? Pa gen nèg. Mwen menm, gen nèg m ka fonksyone avèk, gen nèg m pa ka fonksyone avèk. Mwen menm jan m ap fonksyone, m ka mande yon nèg peye m pou pwomosyon. M klè sou li. Jan m ap fonksyone a mwen menm. Paske sa m ap fè a, e mwen k achte materyèl yo. M gon laptop ki vann konbyen mil dola, m gen 2 telefòn, m gon ansanm de bagay ki vann chè. Bon ok, demen maten telefòn nan tonbe nan dlo, kijan m ap remèt li? Laptop la gon dlo k mouye l la, kijan m ap fè? Sa m ap fè live la? Nèg k ap pale avè m jodi a k ap pot kamera pou mwen, k ap pot mikwofòn nan pou mwen an. Kijan m ap ede nèg sa pou l manje yon plat manje pandan l fè jounen avè m wa woube? Èske se radyo a ki te voye m, ki te ban m kòb machin, ki te ban m kòb pou m te konsome anndan? Èske gen radyo ki gen mwayen sa? Èske mizik la bay radyo mwayen pou l envesti kòb la nan yon animatè? Menm jan politik la bay radyo a mwayen pou l envesti kòb la nan yon jounalis politik. Mizik la pa bay radyo yo anyen, oubyen radyo pa kreye mwayen pou mizik la rapòte, pou yo jenere, pou yo jere yon animatè byen. Ann atandan animatè a ap travay, mwen menm gon grenn bagay m ap mande, mwen m panse ke fòk gen de animatè ki gen de bòn volonte. Se pa paske ou gon radyo nan men w paske gen 3 moun k ap tande w pou w vin mechan ak mikwo a nan bouch ou, pou w konprann ou ka di nenpòte kwa sou yon mizisyen, pou w ap detwi l, pou w ap bagay li. Ou gon dil pwomosyonèl avèk yon mizisyen, jodi a l fèt konsa. Ou ka defini dil ou, sa pa vle di ke djaz ou gen dil avè l la, ou kont djaz ki nan polemik avèk djaz sa a. Donk gon konpòteman pou genyen. Mwen se sa m mande nan kesyon sa. M te vle mizisyen yo rekonèt ke animatè yo jodi a, se yo menm ki pilye a, se pa medya yo vre, stasyon radyo. Gade tout gwo stasyon radyo ki gen nan peyi a, m ap site non yo, depi lè Magic 9 te pran inisyativ pou fè Mizik Frankafoli kòm pi gwo evènman mizikal, ki radyo ki janm fè anyen ki gen rapò pou pwomosyon mizik. Tout nèg pran yo, yo fè fèt ak bal avè yo, lè gen kanaval yo eksplwate yo, anyen ankò. Ok. Kite m. Ou vle konkli pito? Non, non, ok, ok. Pito konkli, paske mwen m pral di 2 mo. E m konnen Harry pa t vle m pale paske le pli souvan yo toujou mete m mwen menm nan yon kontèks ke m pa, nan kategori apa paske m pa animatè radyo. E poutan e pa vre m se yon animatè. On sòt d'animatè. Bon, pa gen pwoblèm. E mwen menm, m abitye met nèg deyò nan chanm mwen deja Miami. E m abitye fè nèg malonèt. E paske m estime tou, e lè pa egzanp w ap fè yon emisyon, m pa gen pwoblèm pou m byen avèk kèlkeswa mizisyen an. Pou m pale avèk kèlkeswa mizisyen an. Poukisa? Paske pou m fè emisyon pa m nan, mwen bezwen mizik. E mizik lan se yo k ban mwen l. M pa mande w plis ke sa. E lè yon djaz sòti yon albòm ou rele m nan telefòn, se yon sèl bagay m mande w. E gen de fwa, e m gen egzanp yo, m pa menm tann djaz rele m pou ban m albòm. Depi albòm nan gentan disponib sou iTunes, m achte l. E ou wè lè m achte albòm yo, nan pa kote m byen kontan lese m ka achte albòm konsa. E m raple m gon lè, Klass t ap fè on vant siyati albòm devan Karayib. M te gon ekip zanmi m k ap travay nan bank lan ki te di m yo bezwen albòm nan. M prèt m achte 20 albòm fè kado. Ak kòb nan pòch mwen m te fè l. Dye mèsi, Bondye fè yon bagay pou mwen ki m kapab di ke jan Aristide ap di nan lòt kategori an, ke mwen fonksyone yon lòt jan. E jan n ap di, ap mete nèg an defi, met mizisyen an defi, bon mwen m pa menm bezwen met pyès mizisyen an defi. Men mizisyen yo pou kont pa yo, yo son dal ipokrit tou. Yo konn tout moun k ap mande lajan. Poukisa yo pa janm site non yo? Poukisa yo pa site non yo? Se egzakteman. Se vre, yo konn tout nèg k ap mande kòb la. Ban m ba w. Non, pise. Yo gen. Non, pise gen nèg ki di se tout. Yo gen pewo, yo gen fich, yo gen lis pewòl, yo gen fich kote yo peye yo. Poukisa yo pa mete yo deyò? Poukisa, ay, Ari. Poukisa lè n al kote yon nèg oubyen nèg a rele n nan telefòn, nou t achte rad pou li, nou ba l telefòn oubyen n ap met kat sou telefòn pou li, poukisa n pa di se tèl moun? Di sa. E le pire, sa k pi di a, ipokrizi an wi. N a pral antre nou ap pale l mal, e pandan n ap pale l mal antre nou, chak fwa nou wè l nou ba l bèl dan. Pandan n ap ba l bèl dan, epi nou menm ankò, lè n fè mizik nou, n ap big up yo. Wi, nan bal. Lè n nan bal, nou rele Ti Lyon. Nou rele yo. Nou rele tout lòt yo. Nou mete yo nan menm panye. Nan menm panye. Moun k ap pran kòb nan men nou yo, moun n ap fè pewòl pou yo a. Nou fè pwomosyon pou yo. Yo k tounen mons demen an. Site non yo. Poukisa n pa fè sa? Sispann fè ipokrizi a. Ok. Avan m bay Ti Lion, avan m ba Ti Lion, kite m poze tèt mwen de twa kesyon epi m a eseye jwenn repons yo. Moun ki vle tou na panse a repons yo. Nan jan m ap tande nou, paske se deba sa a fèt plizyè fwa deja nan platfòm. Gras Bondye. Sa vle di kisa? Y ap toujou rele m. Nou pale de li deja. Èske se fason kòb la bay la, kòb la rive nan men animatè a? Èske se paske animatè a pa mete radyo a okouran ke li menm li gen tèl kòb nan emisyon n nan pou l fè pwomosyon pou tèl djaz nan yon peryòd de tan done X, men kòb ki vin nan men n nan, men sa k pou li, men sa k pou radyo a? Oubyen èske animatè sa li menm li pa gen dwa pran kòb ditou pou l fè pwomosyon? Paske yon djaz la k ap mennen, k antre la, k fè 22 gig, ki tounen k ap moute Miami a 80 a 100 mil dola, sou popilarite yon animatè, èske animatè sa li pa gen dwa gen nan 100 mil dola k ap kite peyi sa k pral Miami an? Se de kesyon pou nou poze l, tande, se de kesyon tou pou nou poze l, pou nou poze l byen, pou gen de moun ki panse sou li, ki ekri sou li, kote ke pou timoun k ap tande la tou ki anvi al nan radyo, oubyen l pral panse ke pou l bon animatè, fòk li vin fè pwomosyon mizik la, pou atis ap fè kòb epi pou l pa janm pran yon goud nan men atis, pou l pa fè kòb. Sou pretèks se atis pral nonmen non l. Fòk gon mwayen pou l fèt, pou nèg k ap travay la, pou pwomosyon an peye e pou l peye de fason fòmèl. Fòmèl, senp. Kite mwen konkli, paske fò nou ale. Avan w konkli, avan w konkli, Ti Lion, m t ap ba w yon enfòmasyon. Genyen yon animatè an Frans ki rele DJ Flo. Ou okouran de li? M konn misye. Nèg ki gen djaz isi bay misye kòb pase tout bagay nèt. Yo ba l bal. E bal yo ba li a e pa magnum non. Se bal. Di nèg yo al Matinik, al mande Ricardo pwomosyon. Lè yo rive Matinik, yo bay Ricardo anpil kòb. Jean François Saint Louis, Espace FM. Yo pa janm di sa. Non men yo fè l fòmèl. Yo voye papye ba w, yo di w ke Fred, tu seras là pour 15 jours. Tout medya tou, men konbyen kòb l ap koute w, w ap fè entèvyou a entèl, w ap fè entèvyou a entèl, w ap fè entèvyou a entèl. Yo fè l fòmèl. Zanmi m, jan yo fè l ak pa bon. Brother, mwen menm ban m di w, ou konn poukisa mwen menm mwen pa kwè nan fòmèl la? Ou konn kòman bagay yo fèt? Ou wè Shabba, pa gen nèg bay love konsa. Senpatik. Shabba rele. Ou pat konn bay, ou pat konn bay animatè kòb pou kin pase? Si m bay yon animatè kòb, mwen te deside m ba l kòb la, m pa gen mal plenyen. Se sa m ap di a. Paske jiska prezan. Li konn sa l ap di wi. Non, si m bay yon animatè kòb, ban m esgo, mwen te di sa. Mwen di l bagay la se give and take. M p ap ret la pou m moute bonbadopolis, m al chèche yon ti jèn k ap byen pale, ki te petèt sot nan inivèsite isi, ki pale mye ke animatè isi yo kòb, kòm ke animatè ki popilè isi yo, pou m pote kòb ba li, bonbadopolis. Paske li pa gen anyen l ap fè pou mwen. Men si m ap chèche yon animatè ki pral mete m sou pwojektè, ban m di w yon bagay my friend. Pa bliye non Ti Lion, ou te pral konkli paske se just yon ti parantèz ke m pran. À quoi ça sert? E m pral rantre nan 5 mèt 50 ou. Ekskize m, se pa, se pa. Se pa pèsonèl. Se pa pèsonèl. Konbyen fwa w al jwe Côte d'Ivoire, Abidjan, e Congo, etc. Si se pa ou menm ki fon ti filme epi w lage l, piske w pa al avèk yon animatè radyo, ou pa al avèk yon jounalis. Pa kont, si w t ale avèk Carel, ou t ale ak Guy Wewe, Tout peyi a te konnen w ale. Nèg lan, li bezwen bay yon prestasyon. Si l pral byen pase, Se lè sa pou animatè a la. Epi l wè animatè radyo a la, li di Guy Wewe, ou wè papa. Epi l ap tann, oubyen li te wè Fred Lizè nan bal la, oubyen li te wè Ti Mèt nan bal la, li te wè Toto Bòjela la, li te wè Ti Lyon, li te wè Adòlf Janvye, li te wè Ari Lik. Li konnen ke nou pral vin pale la, nou pap vin pale a desen paske nou pa gen kòb animatè radyo, mizisyen nan men nou. N ap ba w love. Nèg la, li konn pa menm ba w love paske mizisyen konn kanpe mòksis anfas ou paske li menm li pran ou menm ki nan platfòm nan kòm enmi l, li pa pran e, li pa pran. M pap site non yon mò, men l pap pran, paske zanmi an mouri deja, men m ta pran petèt yon lòt animatè, li pap pran Black Chéri Miami kòm edmi l, paske okontrè l bezwen ba l love la, paske nèg sa li gen mwayen l pou l kowonp li. Gen menm anima, gen menm mizisyen, gen menm mizisyen, gen menm mizisyen ki menm mande animatè a radyo a, l pa di l kategorikman pa jwe tèl djaz non. Li di, ah monchè mwen menm, ou konnen menm m pa an afè avèk nèg sa, ou menm se ekip mwen ou ye. Sa vle di sa e ti animatè radyo pa l ke l ap kowonp. Wi, l ap kowonp ou. Se vre! Sa se youn. Se vre. Men dezyèm bagay m t ap di Ti Lyon pou m fini. Djaz la, se yon antrepriz. Menm jan, chak fwa ou pase, nou kanpe la, ou di, show sa se Digicel ki patwone l. Li fè sa yo rele yon advertising. Jodi an, si w ap pale de yon mizisyen ki fè yon bagay, plen mizisyen de kalite ki gen fristrasyon yo, du genre Magnum Band, e ki son djaz tèt syèl k ap jwe nou yon nivo san parèy ke tout mizisyen prèske a linanimite rekonèt ke mesye Dadou Pasquet se le mizisyen. Men, konbyen moun ke l ap fè? Paske efektivman, m pa kwè ke djaz sa yo te kwè nan peye modèl pwomosyon sa. M pa kwè yo itilize mòd kreno sa. Nou nan platfòm, pawòl Zagalo gen dwa oryante paske Zagalo afilye de manyè dirèk avèk kèlke djaz. Mwen se asosye avèk Rodney Noël. Konbyen fwa yon nèg konn wè m konn vin voye monte la pou Harmonik? Dayè, tout nèg nan platfòm nan t ap kouri dèyè m tou. Yo pa t ap ban m chans pou m fè l. Men m pa gen kòb nèg nan men m. M pa yon animatè radyo, men ti mèt pa gen kòb nèg nan men l. Kounye a si w deside w swa w te peye yon tikè pou nèg la, ou te pati ansanm avè l. Bon, y al rann ou yon sèvis. Mwen chak jou. Ou mennen nèg la ale pou l vin rapòte pou ou. Pou ou. Men si nèg la vin rapòte pou ou, ou byen pase, nèg la pale de sa. Si w pa byen pase, nèg la pale de sa. E ou pa ka ret la pou vin di monchè m te peye tikè pou nèg la, m pa kwè w te peye ti, m pa kwè w te peye tikè pou nèg la, pou l, se pou w te fè deal la in advance avè l, pou w te di l ke monchè m ap mennen w ale, m fè pri w. Paske tou, menm si m pa fè moun, fòk ou plen sal la a moun. De manière virtuelle, yo ka plen l. Non, sa w di a talè, ti Si w pa fè moun, pa wè. Gen yon bagay m toujou, gen yon bagay m toujou plen, e pandan Fred bay posiblite a, m ap redi l ankò. Leve yon animatè tankou Guy Wewe ki pral kouvri yon evenman Miami pa egzanp oubyen Montréal, epi li konnen ke gen yon oditwa, gen yon gwoup moun k ap swiv misye, ou peye tikè pou li, ou peye otèl pou li. Nòmal, paske m gen tout sa yo lakay mwen. Epi ou pa bay nèg la yon frè de deplasman. Lè m di frè de deplasman an, se pa tankou ou panse ke lè w bay misye a, epi ou pral di misye ou konn fè l moute. Men frè de deplasman an nan sans ke misye moute, ou peye biyè a, ou peye tout bagay pou misye, epi misye tounen, misye tounen lakay li, epi misye tounen lakay li avèk pil bil li k ap tann li. Misye tounen avèk pil bil li k ap tann li. Misye tounen avèk tout pwoblèm ke l genyen. Donk, ou sot travay, li sot bay vizibilite nan djòb ke w t ap fè a, nan evènman ke w t ap fè ki te fè 5 mil, 10 mil moun, epi w fè kòb, epi misye li menm kòm animatè ki sot kouvri l la tou l pa fè kòb. Mwen menm, mwen talè wi ti pou m fini, pou m ka, pou m ka, paske m vle yon moun k ap tande tou, li ka konprann pozisyon chak grenn moun ki la. Mwen menm, mwen pou yon mache kote ke k ap fonksyone, ki gen de moun ki ka peye evènman yo, ki gen de pwomotè ki gen mwayen nan men yo pou yo fè de evènman, e moun k ap fè pwomosyon de la culture haïtienne, moun ki chwazi fè pwomosyon an nan kèlkeswa nivo a, menm jan lè moun nan parèt nan yon magazen, l ale, li al enprime billboard pou l mete pou l anonse ke l pral fè bal, lè w di Guy Wewe m pral fè bal sa a, ban m yon bakòp. Non, depi se bal w ap ban m yon bagay. E kòb w pral fè avè l, li klè. Monchè, m ap ba w yon bakòp, men bakòp sa ap koute w yon dola, 2 dola. Bon, ou pran tan m, monchè. E otomatikman, apre bal la, fòk li touche, fòk nèg la touche. Ok, sa se yon pwendvi. Gen nèg ki ladan, gen nèg ki pa ladan. Gen pwendvi ki valab, gen pwendvi ki valab. Ok, ok. Mwen menm pou nou konkli. On senp rapèl m ap fè. M pa pral rantre nan afè bay kòb, mwen, je ne suis pas concerné. Bon, m kite bagay sa akote. Non, je ne suis pas concerné. M pa, ou gen dwa melanje tout moun jan w vle. Mwen menm, je ne suis pas concerné, m pa pale de sa. M ap fè, m ap raple poukisa platfòm nan la. E n ap di l klè. Petèt gen moun ki ka tande, di paske nou manke repete l tou. Nou la, platfòm nan se yon emisyon kritik li ye. Sa vle di n al kouvri evènman pou nou gade sa k bon, sa k pa bon. Si lè nou di gon bagay ki pa mache, se kont Konpa Dirèk n ap travay, nou fèk kòmanse ap travay kont Konpa Dirèk. Paske nou fè yon chwa pou nou kritike. Se menm jan tou lè bagay yo bon tou. Lè w kontan ou di bon bagay la la, depi lè bagay la bon tou n ap rapòte l. Lè n dekouvri yon nèg tankou Jeffrey, Kapasite misye, jan misye ap jwe bagay la la. Pou nou atire atansyon moun. Kraze w ap kraze konpa wi Ti Lion, pa fè sa non. Non, ekoute, poukisa lè bagay la bon an, nou di l bon an? Ou vle ban m yon son? Tann mwen non, se, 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 Ou vle ban m yon ti moso pèdi l sou sa w ap di a? Non, mwen pral ba ou. Sou sa w ap di a, m pa ta renmen pèdi l. M sonje, pli gran benefisyè de nos critiques, li rele kreyòl la. Wi. 1. Dezyèmman, lè Loulou. E yo te di l. Yo vin la, yo di l e yo di l nan radyo. Gon lè, yo t ap pale de kreyòl la. Tèlman nèg yo te ostre, yo vini avèk tout ekip la, menm Toto Pè te rive. Ou sonje sa nan 42? Epi kèlke tan aprè, kreyòl la ranje chita l. Loulou vin ap jwe nan yon lòt nivo. E lè nou di sa, e nou pale, nou fè yon radyografi de li. Dezyèm bagay, kòman yon nèg vle di m pou yon nèg ki gen yon biznis ki rele mizik, yon bagay nòb ki rapòte w de kòb, dèfwa, se vre gen de moun k ap struggle ladan l menm jan ak tout biznis. Epi pou yon moun, yon fi, al nan bal, pou l al nan bal, gon nèg ki, oubyen fi a deside l peye kòb la. L achte tikè a. Gen dèfwa se nan bourara menm. L al nan stidyo, li penyen tèt li. Li al nan dray, li bay rad li. Mizisyen fè sa l vle. Li benyen, li met rad sou li, l akonpanye avèk yon moun. M pa pale de nèg ki vini, kòmsi m ta ka di w ki deside, de medam ki mete sandal Jezikri oubyen ti fann zòtèy nan pye yo k al nan bal non. M ap pale de moun ki abiye pou y al nan yon sware. Epi l pral peye w pou w vin jwe, pou w gon prestasyon pou w vin ba li. Pou w vin fè nenpòt bagay. Epi pou w deside w vini nenpòt ki jan, swa ou pran yon ti mayo, oubyen yon ti bout kanson, oubyen yon ti bagay. Alò, si animatè radyo di sa, se li k fè konpa a pa mache? E kòman fè yo di ke kreyòl la kraze e Sumfest? Ou mete l nan djaz ki byen pase yo. Kòman yo fè di Harmonik e kraze dèyè a? E pa djaz konpa l ye? Kòman nou fè pale de T-Vice? Non misye, mwen panse misye ere, fò misye di l rekonèt erè l. E youn nan pi gwo bagay m panse platfòm majik fè lè sa m potko enfliyan nan radyo pa rapò a jodi a, kesyon djoum machin nan djaz. Platfòm nan pou bokou nan fè djaz retire djoum machin. Sa se, mwen menm m t ap swiv nou alepòk, se tizè platfòm m te ye. M ti jèn a, m ap vini, m pral fè radyo tou. Kounye a gade jan w bò kote nou alèz tankou pwason nan dlo. Non, m travay anpil pou m rive la wi. Wi, se vre. M travay anpil pou m rive la. Non, mwen menm, non menm gen bagay ki klè. Nou chwazi pou nou fè yon emisyon kritik. Sa vle di ke lè n ale, n al obsève e n ap rapòte sa k bon, n ap toujou pa rapòte. Li klè monchè. Si yon moun panse ke se moun k ap di tout bagay bon, bon, menm lè bagay la pa bon, se menm k ap fè pwomosyon konpa, laprès pa mache konsa nan kras peyi. Sa se ide pa w. Laprès pa mache konsa nan kras peyi. Nou menm, n ap toujou kritike. Kouran li ye. Pwen ba. Ok, mesye, nou rete la, salye manman nou. Salye manman w.